Trè bòn nouvèl pou konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan lakou e Repiblik Dominikèn ki ap travay nan jaden e finka yo, nan jaden bannann, agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn. Yon lòt bò, nou ka di e no move nouvèl e pou konpatriyòt ayisyen sou dosye e nouvo, ebyen, e direktè imigrasyon yo plase nan lakou e Repiblik Dominikèn e nou gen enfòmasyon e nou pote pou konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan kapital Santo Domingo. Nan yon lòt bò, enfòmasyon sou dosye viza nan peyi e Repiblik Dominikèn, afè minis afè etranje nan lakou e Repiblik Dominikèn pale ebyen sou dosye viza, nou pwal di w e kisa li di pou viza e yo pou yo bay ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, èske yo ap bay viza oubyen yo pap bay viza. Jodi a la mwen pote enfòmasyon pou nou ki ap enpòtan e nap pataje ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki ap koute nou ebyen sou nouvèl imigran. Ebyen se pami lè gran pwen sa yo nou pwal devlope ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki konsène de sa ke nou pwal pale la e sou dosye ebyen ayisyen ki ap travay nan Ginen, ki ap travay ebyen nan agrikilti e nan lakou e Repiblik Dominikèn, nou gen yon trè bòn nouvèl e pou konpatriyòt ayisyen sa yo e ki ap viv nan lakou e Repiblik Dominikèn. Nap pran poz e nap tounen pou nou kapab ebyen deplwaye enfòmasyon ki enpòtan ki ap fè aktyalite nan lakou e Repiblik Dominikèn, medam ti mesye. Jan nou te di w la a, nou te di w ke e trè bòn nouvèl pou konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan lakou e Repiblik Dominikèn, ki ap travay nan jaden bannann, ebyen nan jaden ginen nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ebyen la a, e gwoup dominiken ki gen finka sa yo e ki kenbe e peyi e Repiblik Dominikèn nan e ki vann aletranje, Ewop e Lèzetazini, e ki yo pimpe ebyen bannann sa yo, ebyen la a yo wè e sa imigrasyon e fè e ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, yo wè ke pa gen moun ki pou ebyen sekle ebyen bannann yo nan lakou e Repiblik Dominikèn e tèlman imigrasyon e lapolis e depòte moun sa yo. Ebyen la a yo mande e prezidan Luis Abinader pa gen lechwa la e pa gen wout pa bwa ebyen pou yo ka bay yon posibilite pou yo kapab legalize ayisyen sa yo ki ap travay nan Ginen yo, paske yo fè konnen ke ebyen pa gen dominiken ki e vle fè travay ebyen tchapya a sekle e nan lakou e Repiblik Dominikèn, yo fè konnen ke se ayisyen ki e fè ni pyès ebyen nan Ginen yo, lè ke imigrasyon pase yo depòte tout ayisyen yo, ebyen Ginen sa yo ap mouri, ebyen la kote ebyen moun finka yo reyini la e pou yo kapab ebyen bay ayisyen yo ebyen e dokiman e pou yo kapab legal sou tèritwa e peyi e Repiblik Dominikèn. Nan yon lòt bò, medam ti mesye, e jan ke nou te di w la, nou te di w e move nouvèl e move kou di pou konpatriyòt nan peyi e Repiblik Dominikèn. E Abenancio Alcantara nou wè ke yo revoke nan pòs imigrasyon nan direktè imigrasyon nan lakou e Repiblik Dominikèn nan, yo revoke misye pou paske la e misye negosye anpil nan lakou e Repiblik Dominikèn ansanm avèk konpatriyòt ayisyen yo, dosye 12 mil, dosye 15 mil, ebyen la se sa ki fè ke Luis Abinader ebyen revoke misye, li di konsa ke l pa nan negosye ansanm avèk ayisyen ki ilegal nan peyi e Repiblik Dominikèn, medam ti mesye, ebyen la yo enstale ebyen e gwo chèf sa a n ap gade la, ebyen misye la depi e yo fin enstale l la, li fè konnen ke li menm li pa nan negosye ansanm avèk ayisyen, depi lapolis mete men sou ayisyen yo, se pimpe yo nan sant AINA pou yo kapab mande yo ebyen nan peyi yo e dorijin yo ki se Ayiti. Medam ti mesye, kote m ap pale ansanm avè w la, bagay yo vrèman grav e bagay yo vrèman di. E kounya la, e depi lapolis mete men sou ou, yo pa kite w dòmi nan kwatèl polisi yo, ebyen yo depòte w, voye w bay, ebyen nan sant AINA pou AINA, ebyen pimpe w Ayiti, an demen si Dye ve, medam ti mesye. La a, jwèt la gate nan men Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. E se pa kè nou m ap fè sote, paske si enfòmasyon an e li vrè, fò m ke m pataje l ansanm avèk. Konpatriyòt ayisyen mwen yo ki ap swiv mwen, ebyen, sou Nouvèl Imigran, medam ti mesye, e mwen ka di sa se yon kou di e pou konpatriyòt ayisyen nan lakou e Repiblik Dominikèn. E gen ayisyen ki fè konnen ke e direktè a, ebyen, yo fenk enstale l, li poko kapab, ebyen, rantre nan kòripsyon. E pati blan la, nèg yo se lajan ke yo ap fè ansanm, yo ap fin milyonè ansanm avèk ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, medam ti mesye. Y ap souse san nou epi y ap milyonè, ebyen, sou do nou. Paske e direktè Abernancio Cantara, li te konsa tou, lè ke l te fenk enstale. Lè ke l te fin enstale, medam ti mesye, e la, e misye t ap bay pwoblèm anpil, li pa t vle negosye, e medam ti mesye, e misye tèlman negosye avèk ayisyen yo, menm anndan sant ay nan, e depi nèg yo kenbe w, ou gen 15 mil nan men w, ebyen la nèg yo ap lage w. E medam ti mesye, ebyen se sa Luis Abinader dekouvri, e li di konsa ke, ebyen Abernancio Cantara bay anpil dezòd, ebyen yo e kansela misye e yo mete yon ansyen chèf direktè imigrasyon nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ann fon janbe sou dosye viza nan lakou e Repiblik Dominikèn, e medam ti mesye, e kou di ankò pou ayisyen ki t ap tante e pou yo wè ke si Luis Abinader e te ka bay viza e pou viza touris ankò nan lakou e Repiblik Dominikèn, ebyen Roberto Alvarez, ebyen misye fè konnen ke yo p ap bay viza pou e sezon 2024 la la, medam ti mesye, e yo p ap bay yon grenn viza touris. E malgre nèg yo te pran tout mezi e pou yo te kapab retounen bay viza ansanm avèk ayisyen ankò, yo di yo p ap bay viza ansanm avèk, ebyen, e konpatriyòt ayisyen ki Ayiti ki ta anvi mete yon viza nan lakou e Repiblik Dominikèn. E sa se la, se sou e Listin Diario Libre ki pataje enfòmasyon sa e l fè konnen ke e kote ke l jwenn sous enfòmasyon an se sou paj, ebyen, konsila e ki nan e anbasad e Ayiti e ki nan kapital e Pòtoprens Ayiti e ki e nan Wanament tou e konsil jeneral la ankò e ki pibliye enfòmasyon sa, yo di konsa ke yo p ap bay yon grenn viza ansanm avèk e Ayiti, men li gen viza pou Chili e pou Brezil, pou lòt nasyon yo, yo p ap bay viza ansanm avèk, ebyen, Ayisyen nan lakou e Repiblik Dominikèn. Se la ke mwen pwal wè e Madam Dominique Dupuy ki minis afè etranje nan peyi Dayiti e ki desizyon moun sa yo, ki sa moun sa yo e genyen e ansanm avèk e peyi e Repiblik Dominikèn e ki sa yo pote nan djakout yo kòm repons e bay peyi e Repiblik Dominikèn, paske nou konnen Madam Dominique Dupuy te gen e yon bon chita pale ansanm avèk e Roberto Alvarez e ki minis afè etranje nan lakou e Repiblik Dominikèn. E medam ti mesye, si se konsa bagay la pwale, e genlè p ap gen yon Ayisyen ki e rete viv nan peyi e Repiblik Dominikèn, e malgre ke gen plizyè Dominiken ki gen biznis yo, se Ayisyen ki fè yo fonksyone, e yo fè konnen ke e Luis Abinader la pa gen wout pa bwa, se reziye w e ou bay Ayisyen yo, ou legalize, ebyen majorite Ayisyen ki sou sòl e peyi e Repiblik Dominikèn nan. Lè sa a, kriz la ap tou koupe on fwa, li p ap gen koze kriz imigrasyon ki ap fè e maltrete Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, li p ap gen krim e gwo krim sa yo ki fèt, ebyen, sou do Ayisyen yo. Depi Ayisyen yo legal, ebyen la a, e li p ap genyen, ebyen, tout krim sa yo imigrasyon ap touye. E Ayisyen vyole pitit Ayisyen, e rantre kase kay Ayisyen, lapolis ankò e ap kite e Ayisyen travay yon semèn, sèl ti kòb la ke l genyen nan men l pou semèn nan, yo pran l, ebyen la a, yo mande pou yo bay 12 mil, 15 mil, e pou kapab e lage Ayisyen an. Epi anvan lòt semèn ankò, yon lòt gwoup repran l ankò. Malgre e nouvo direktè imigrasyon an fè konnen ke pa gen negosyasyon, yon polis ki pran yon Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, si ke li ta e y ap bouche l nan kwatèl la. Nan demen maten, depi l jou, se tou mande l, ebyen, nan pòs ay nan, medam ti mesye, sa se pou vil e ki gon ti jan e tou pre e ay nan, lè ke n ap pran vi e bouk padon, bouk ki tou pre a y nan, n ap pran e San Cristobal, e gen Bani tou, Bani ankò tou, lè ke yo pran Ayisyen yo, yo pa e mande yo, yo pa voye yo ay nan, yo tou kite yo, Bani, lè machin imigrasyon an pase, ebyen, yo bay Ayisyen sa yo. Ebyen, medam ti mesye, sa se nan kad enfòmasyon ke mwen te pote pou konpatriyòt ayisyen mwen yo, e ou menm k ap gade videyo sa a, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, epi e pataje enfòmasyon an nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, e pou nou kapab enfòme, ebyen, lòt pwochen nou, lòt e fan nou e ki pa konekte e ki pa e sou jwenn enfòmasyon sa yo. Ebyen, medam e mesye, nou menm nou la pou nou kapab e pataje enfòmasyon sa yo ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan kat kwen mond lan. Medam e mesye, pa bliye ou sou Nouvèl Imigran, abòne ebyen pou plis enfòmasyon ap vini sou chanèl YouTube Nouvèl Imigran.